5 bagay ou ta sipoze fè silans sou yo. Bon, dènye bagay la li menm, se li menm ki pi enpòtan. Premye bagay ou pa sipoze kite moun konnen sou ou, se dosye lajan. Konbyen kòb ou rantre pa mwa, oubyen konbyen kòb ou fè pa semèn. Dosye sitiyasyon ekonomik ou, ou pa sipoze rakonte pyès moun sa. E moun pa sipoze konnen konbyen kòb ou posede. Bagay sa a, ou pa sipoze rakonte moun li, bagay sa a ta sipoze rete sèl pou ou menm, paske se vrèman enpòtan, paske gen moun ki anvye moun, gen moun ki jalou moun, ou konn sa k ka rive lè moun sa yo twouve yo nan sitiyasyon konsa. Dezyèm bagay ke ou pa ta sipoze kite moun konnen de ou, se jan ke w ap viv ansanm avèk mennaj ou oubyen jan ke w ap viv ansanm avèk madanm ou. Tout sa k pase nan relasyon an, ou ta sipoze rete antre nou de a. Ou pa sipoze envite moun nan tout sa k ap pase w nan yon relasyon ke w ap pataje ansanm avèk yon moun. Tout sa k fèt, tout sa k pase, toujou gade sa pou ou menm ansanm avèk moun nan, pe enpòt jan sa te kapab ye. Twazyèm bagay ou pa ta sipoze moun konnen de ou, se kòman, se kilè w ap deplase, kilè ou pral gen yon aktivite, kilè ke ou pral fè tèl bagay, kilè ke ou pral vwayaje, kilè ke ou gen yon bagay ke ou pral fè, kilè ke ou pral regle yon bagay. Bagay sa yo, ou pa sipoze kite moun konnen yo. Tout bagay sa yo ta sipoze rete pou ou menm sèl. Kilè w ap fè afè w, moun pa sipoze okouran, moun ta sipoze wè, se lè bagay yo fin fèt epi moun nan wè. Ebyen ou pa gen dwa pou rakonte moun sou aktivite ke ou menm ou pral mennen. Sa li vrèman, vrèman enpòtan. Katriyèm bagay ou pa ta sipoze kite moun konnen de ou menm, se pwoblèm familyal. Tout sa k ap pase nan fanmiy ou, moun pa ta sipoze konnen sa nan bouch ou. Tout sa k ap pase ta sipoze rete nan an fanmiy. Men malgre gen sitiyasyon konn pouse w al chèche refij, al chèche konsèy, ebyen ou fini pa rakonte moun sa tout vi prive w, tout sa k ap pase w. Sa se yon gwo erè e ou pa ta sipoze fè erè sa, m ka konprann ou kapab twouve w nan sitiyasyon, ebyen ou oblije rakonte yon lòt moun sa. Men sa pa vrèman bon paske tout bagay ke ou rakonte yon lòt moun, li kapab di yon lòt moun sa, epi koze a menm li pran lari. Sa li vrèman enpòtan pou pa rakonte moun koze familyal. Pou sa, sa ta sipoze rete antre nou, paske se nòmal, se byen pou kapab pwoteje fanmiy lan. Senkyèm nan, se li menm ki pi enpòtan nan tout sa yo la, paske senkyèm nan se plan. Pa janm rakonte moun plan ke ou genyen. Sa pa bon ditou pou ap di moun men plan ou, men pwojè ou, men objektif ou, men kisa ou ta renmen ye, men kisa ke ou pral fè, men kisa ke ou ta renmen devni, men kisa ke ou pral bat pou reyalize. Bagay sa yo, pa rakonte moun yo. Bagay sa yo ta sipoze rete sèl ou menm menm. Paske kisa k pase? Lè w pran rakonte moun kisa ke w pral fè, ebyen moun nan kapab wè pwojè sa yo byen bèl, plan an byen bèl, epi lè w gade w a sezi wè se moun sa a ki sabote tout plan ke w genyen. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou pa janm rakonte moun tout le 5 bagay sa yo. Tou le 5 bagay sa yo ta sipoze rete ou menm sèl, epi kontinye.